Ok. ODGPH, ki se Organisation pour le Développement du Genre et des Personnes Handicapées, se yon òganizasyon ki kreye, ki fonde avèk moun andikape e avèk moun ki pa andikape. Men se nou travay nan tout domèn, sitou kesyon akonpayman medam yo e an menm tan moun andikape. E fò m di nou ke mwen menm antanke kòdonatris, mwen travay nan domèn sa deja, travay moun andikape, akonpaye moun andikape, paske se nivo, se etid sa ke mwen menm mwen fè. E sa pèmèt ke nou ede, m ta ka di nan devlopman moun, pou nou kapab gen yon sèl, m ta ka di, tèt ansanm, pou nou viv ansanm, paske pa gen diferans vrèman ant moun andikape avèk moun ki pa andikape. Diferans ki genyen se nan ritm, sa vle di si ou gen yon aktivite ke w ap fè, ou ka fè l pandan 2 jou, lòt la li menm li ka pran plis tan pou l fè l. Sa vle di, depi lè nou kreye sou tè a, nou tout se menm. Pa gen afè de moun andikape. Menm lè nou di moun andikape a, nou pa konsidere moun nan andikape vre, paske andikap la se sosyete a k kreye l. Donk, nou menm sa ki enpòtan pou nou, se pwouve ke timoun yo gen talan, timoun yo genyen kapasite, e bay timoun yo chans yo pou yo jwi timoun yo, anfans yo. E m sonje mwen lè m te timoun, alò, m se granmoun, timoun, mwen menm paran m te kite m jwi anfans mwen. Donk se moman sa a pou timoun yo pwofite malgre peyi a nan yon moman difisil, sosyete a ap pèdi valè, paran yo demisyone, se moman pou nou vrèman rasanble fòs nou, pou nou ede timoun sa yo grandi, pou yo pa gen move modèl. E se sa ke nou kenbe kòm deviz pou n sipòte fanm e sipòte moun andikape. Li trè enpòtan pou tout moun mete fòs yo ansanm pou sa k pou chanje a pou l chanje. Men èske w pa gen pwoblèm avèk lè w jwenn yon timoun ki endikape avèk yon lòt ki pa endikape? Èske w pa jwenn okenn pwoblèm nan sa kote y ap jwe antre yo? Wi, ou ka jwenn antanke timoun ka genyen de fwotman ki pase e ke youn bouskile lòt. Men timoun, pa bliye ke timoun akeyi timoun parèy yo. Menm si w ap jwenn yon pòsyon tou ki gen dwa fawouche timoun parèy yo. Men jeneralman m toujou di, m t ap pale avèk yo semèn pase a, mwen di, yo mande m èske m pa konn gen moun ki fawouche m paske mwen, mwen fèt avèk yon defisyans fizik goch nan bra dwa, nan bra goch, yon defisyans. Donk, lè yo poze m kesyon, èske m pa t konn jwenn timoun ki fawouche m, mwen di wi. Depi m piti, m te konn jwenn timoun ki fawouche m, e menm granmoun ki fawouche m. Men m te toujou met nan tèt mwen ke se paske yo vle zanmi m. Donk mwen di yo, timoun andikape, lè w gen yon timoun ki pa andikape avèk ou, ou gen chans pou relasyon an konpleman, kòmsi konplemantè. Sa vle di youn ap fè eksperyans ak lòt. Mwen te di ou deja ke pa gen kesyon, pa gen diferans ant moun andikape avèk moun ki pa andikape. Se nan aksyon yo ki ka genyen yon ti lantè. Men, se sa k fè, travay sa n ap fè l pou tout moun kapab konnen kòman moun andikape evolye, moun andikape, yo pa yon moun, se moun apa antyè yo ye, se menm jan ak tout moun yo ye, donk yo gen dwa, menm jan tou yo gen devwa, fòk yo viv menm jan ak tout moun. Men ou satisfè de kan dete a pou ane? Wi, se pou yon premyè edisyon, nou konnen ke se li pa t fasil, e chans pou nou avèk tout moun ki mete men, ki bay ti sponsò, piti piti, wi, ti bagay piti, e ke. Men nou remèsye sitou lekòl la ki akeyi nou paske Madam Legouté, m travay de komen akò avè l depi lontan. Madam Legouté trè chè avèk mwen menm, nou trè, m ta ka di, kole e n ap goumen pou menm, n ap fè, n ap travay pou menm lit. Men, e nou di l mèsi anpil epi sekretè deta moun andikape tou, ki se mesye Génard, ki mande nou pou nou layite kò nou la nan lokal la, paske li menm tou l ap fè yon travay ki enpòtan pou moun andikape, e ke fòk travay sa li menm li elaji tout kote. Pa gen lòt moun ankò ki sipòte aktivite sa ankò? Mwen pa gen lis la.